Anbasad ameriken fè pèp ayisyen an konnen ke l ap fè yon vant ozanchè an liy de bagay ke yo te genyen anndan anbasad ameriken an. Kounye a, ann gade kisa y ap vann. Anons piblik, Anbasad ameriken nan Pòtoprens ap òganize yon vant ozanchè an liy. Li soti jodi a pou rive 17 desanm. E n ap fè w sonje, jodi a ki jou l ye, 12 desanm, tankou kanape, chèz, matla, salamanje, fou, frijidè, elatriye ap ekspoze. Kounye a, ann klike sou link nan. Kote la, gen anpil peyi, nou pral desann Ayiti. Ayiti gen 20 bagay y ap vann. E Sendomeng 3 bagay, 74, Ayiti ak pou nou. Men, gad bagay y ap vann. Yon machin a lave, li plen bagay nwa sou li, men fou a kraze, tout bagay, e sa y ap vann, e sa y ap fè vant, men. Sa se yon microwave, tèt microwave la soti. Men. Si w bezwen gade tout videyo a, m ap kite link lan anba a nan deskripsyon an oubyen nan kòmantè. Mèsi, e a la pwochèn!